Nenpòt moun mwen ye. Gon jan moun nan te ka rantre nan inbox ou, li te ka di w, Salut Djoulie, kòman w ye? E m felisite w pou travay ou, pou efò w ap fè, pou nouvo mizik ou, pou siksè ke w ap fè. Li pa di m sa non, manadjè. Djoulie fini avèk Will Donald Guerrier. Donald Guerrier, nou konnen ki se foutbolè ayisyen an, nou ka di a yon moman done, se te youn nan moun ki te vrèman popilè, ki te tèt seleksyon an menm, nou te ka di l konsa. So, aprè eliminasyon Ayiti nan Gold Cup lan, kote ke nou konnen nou te pèdi dènye match nou fas avèk Honduras, ebyen, Donald Guerrier, misye pwofite pran ti moman an li menm pou l te ka rantre lan box Djoulie, nou konnen se youn nan atis k ap mennen lan moman an, dayè mizik li vrèman ap mache. Donald Guerrier antre lan inbox Djoulie kote ke l al mande nimewo telefòn atis lan. Nou pral sezi tande reyaksyon Djoulie, m ap kite ti mesaj sa pou nou. Beng! Gade sa k tonbe. Men sa pa t rete la, Djoulie, li vin konplike bagay la nèt kote ke li fè yon ti bout videyo l ap eksplike egzakteman ki sa k te pase antre li menm avèk Donald Guerrier, se yon bagay ke pèsòn moun pa t ap atann. Kyèt, imilyasyon mesye. Gason gen imilyasyon vre yo pran nan men fanm wi. Ann al tande ansanm kisa k ap pase, kòman bagay yo t ap jere lan antre 2 moun sa yo paske sa a li te yon bagay ki difisil anpil pou Donald Guerrier m sipoze. Ann al tande ansanm guys. Nenpòt moun mwen ye. Gon jan moun nan te ka rantre nan inbox ou, li te ka di w, Salut Djoulie, kòman w ye? E m felisite w pou travay ou, pou efò w ap fè, pou nouvo mizik ou, pou siksè ke w ap fè. Li pa di m sa non, manadjè. Li sone m. E kòmsi telefòn sa li ki te achte l ban mwen. Li fin sone m, apre sa li met nimewo l. Rele m, rele m sou WhatsApp. Li pa ekri m avèk lanmou, avèk karès, avèk afeksyon non. Li ekri m tankou ne, wè m gentan wè misye pa dous. Misye pa fouti dous. Misye pa ekri m avèk kenn lanmou. Rele m sou WhatsApp. E kòmsi l te ban m kenbe telefòn nan. Telefòn mwen e pou li l ye. Non sèlman ou derespekte m, ou antre nan inbox mwen, ou ekri m konsa. Ou derespekte yon atis k ap mennen. Anplis de sa ankò, m ta sipoze bay misye manda pou bay blogè mesaj mwen pou poste? Non. Timoun si nou wè m pale konsa m anwe, vwa m pa bon. M te fè yon move san. Yèswa manadjè a. JFFO TV. Manadjè a fè m fè move san paske m ap rele l nan telefòn m pa jwenn li. JFFO TV. Se sa k fè vwa m pa bon. M ap jere tout bagay nèt jwè m, m ap jere tout biznis. Paryaj pa m toujou peye men ni. Yes. Misye antre nan inbox mwen li fin ekri m kounya e mwen ki pwoblèm nan. Eske e mwen ki t al ekri Donald Guerrier? M pa t al ekri Donald Guerrier mwen menm. Se Donald Guerrier ki vin nan inbox mwen, epi Donald Guerrier derespekte m, li bay blogè poste mesaj mwen. Nenpòt moun mwen ye. Gon jan moun nan te ka rantre nan inbox ou, li te ka di w, Salut Djoulie, kòman w ye? E m felisite w pou travay ou, pou efò w ap fè, pou nouvo mizik ou, pou siksè ke w ap fè. Li pa di m sa non, manadjè.